Li deja ap pale anndan sosyete a pou dat 29 novanm 2013 lan, l ap toujou fèt e manif sa pwal fini devan anbasad Etazini. Desizyon sa nou arive pran l aprè anpil konsètasyon nou fè pandan 2 jou, lendi, madi. Sou demann mas yo, nou deside kondwi manifestasyon an vè anbasad Etazini. E n ap di nou gen yon ansanm de rezon ki fè nou pwale devan anbasad Etazini. Premyè rezon ki fè nou prale devan anbasad la, se paske Washington toujou vle devlope yon relasyon dominan domine ak Ayiti. Dezyèm rezon, se paske Washington toujou ap fè enjerans nan fouye bouch yo byen fon nan zafè politik peyi nou. Twazyèm rezon, se paske Washington toujou patisipe nan fè koudeta kidnapin nan peyi a, jan yo vle, lè yo vle. Nou p ap bliye koudeta 1991 lan ak koudeta 2004 la. Katriyèm rezon ki fè nou pral devan anbasad Etazini, se paske Washington okipe peyi a ak yon fòs okipasyon ki rele minista k ap touye pèp ayisyen an ak kolera. Senkyèm rezon ki fè nou pral devan anbasad la, se paske Washington ap fè konplo sou do mas yo ak yon ti klik restavèk anndan peyi a, nan fè yon ti gwoup moun rich sou do mas yo, pandansetan moun nan katye popilè yo ap pase mizè anba yon grangou woz. Sizyèm rezon ki fè nou pral devan anbasad la, se paske Washington toujou ap fè konplo pou kraze pwodiksyon nasyonal la. Setyèm rezon ki fè nou pral devan anbasad la, se paske Washington toujou itilize 2 gwo enstitisyon finansyè kapitalis ki se FMI ak Bank Mondyal nan aplike yon plan lanmò ki rele plan neyoliberal. Uityèm rezon ki fè nou pral devan anbasad la, se paske Washington toujou itilize yon bann politisyen rat do kale, abolotyo, mistifikatè, politisyen kolaboratè pou devye vrè wout batay mas yo ap pran nan moman istorik la jan n wè yo vle fè l la. Nevyèm rezon, se paske Washington toujou itilize USAID, BID, OEA, Loni pou fè vye eleksyon magouy nan enterè gwo peyi enperyalis yo. Dizyèm e dènyè rezon ki fè nou pral devan anbasad la, se paske Washington fè yon kidnapin. Yo te kidnape eleksyon novanm 2010 lan pou mete nan tèt peyi a yon etranje ki se mesye Michel Joseph Martelly. Nou di batay pou ranvèse pouvwa l ap kontinye. Randevou a kase nan batay pou ranvèse pouvwa Martelly Lamothe la, l ap kontinye nan kokennchenn manifestasyon ki pral fèt e k pral fini devan anbasad Lèzetazini nan dat 29 novanm 2013 la. Mèsi. Konstitisyon 1987 la, fo pa. Kare batay de plis pase 2 lane nan gran mobilizasyon sosyal ak politik pou di non ak pouvwa kale tèt Mateli gagòt la ki sòti nan vant kominote entènasyonal la. Men sa kominote entènasyonal la bay kòm misyon, kòm fèy de wout pou pouvwa kale tèt la. Sou plan politik, 1. Retabli yon nouvèl konstitisyon k ap bay etranje dwa pou brige pòs politik ak pòs administratif anndan peyi a e bay etranje lopòtinite pou posede gran abitasyon ak aksè tout richès anba tè peyi Dayiti. Sa se sa ki esplike tout vyolasyon dwa moun, tout vyolasyon konstitisyon ayisyèn nan, tout arestasyon depite nan fonksyon, tout arestasyon a lè ki pa depase, ki depase 6 è, Se sa eksplike tout demach pou Martelly ap fè, se pou kreye kriz sou kriz, pou kraze konstitisyon an, pou l kapab gen nouvèl konstitisyon, pou bay etranje yo aksè avèk tout sa peyi a genyen. 2, sou plan sosyal, Gouvènman Martelly a pran peyi a an otaj ak yon ti gwoup atoufè ki kreye gwo ensekirite sosyal andedan peyi a, kote klas mwayèn yo tonbe lan yon ensekirite, yo apovri yo nan revokasyon masiv san rezon, san respè lwa sou fonksyon piblik la. Kanta anplwaye nan fonksyon piblik yo menm, pa gen anyen ki fèt pou yo, pou ogmante salè yo. Se tankou. Jan Dantes Bellegarde te di l, inivèsitè a se gadyen drapo. Nou menm kòm jèn etidyan, lè n konsidere tout deriv k ap pase nan sosyete a, nou di se twòp atò, fò n di yon mo. Se sa k fè, nou menm anndan mouvman ki rele Mechan, Mouvman Etidyan pou Chanjman, Gran Mouvman Dèzangaje, nou di l pa posib pou n ap gade a de jenou sa k ap pase anndan sosyete a la. Se sa k fè, nou akonpanye tout batay k ap fèt pou lalibète, pou le byennèt sosyal, nou akonpanye popilasyon an nan batay y ap fè. Nou pa bliye tout enjerans kominote entènasyonal la, alarigè Lèzetazini fè nan zafè peyi a. An n pa bliye kòman rezilta eleksyon yo te bay. Se te prezans Madan Bill Clinton ki te vini, de konsè avèk OEA, ki te di non, yo pa asepte vòt popilasyon an. Donk, yo chwazi men ki moun pou ki vin dirije peyi a. Ann gade kote dirijan sa yo mennen nou kounye a. Nou di non, li, se pa posib, nou p ap ka asepte yon bagay konsa. Ann gade CIRH, avèk ki moun ki te vini ladan, se te ansyen prezidan Lèzetazini, Bill Clinton. Ann gade apre 12 janvye 2010, avèk tranbleman de tè devastatè sa, ki rezilta CIRH ke Bill Clinton t ap dirije bay. Donk, nou di li pa posib. Apre tout mouvman de revandikasyon ki fèt anndan sosyete a, m panse 29 novanm nan, li klè ke pou n ale devan anbasad Lèzetazini pou n di Washington aklè ke nou pa asepte enjerans nan zafè politik peyi Dayiti. Ke l pran responsablite l paske se li menm ki ban nou, ki mete nou nan sitiyasyon aktyèl ke n ap viv la. Ta pral fèt lib e demokratik anndan peyi a. Nou pa bliye 2 dat sa yo. Se sa k fè nou deklare manifestasyon 29 novanm nan se yon manifestasyon k ap chèche pou n kapab gen yon peyi sou fren. E se sou banyè Papa Desalin ki di nou pa dwe pè blan. Jodi an, menm Papa Letènèl desann sou tè an, pa ka anpeche nou ale douvan anbasad amerikèn. Nou pran tout desizyon nou, nou pral douvan anbasad amerikèn, paske sa fè lontan n ap pale anndan peyi an, yo pa okipe nou. Yo enpoze nou sa yo vle anndan peyi an. Enben mezanmi, bourik lan bouke. Moun k ap pale nan medya yo, k ap plenyen sa k ap pase nan Repiblik Dominikèn, yo di nou pa gen Leta, nou pa gen responsab pou aji pou nou. Tande nou! Pa plenyen! Moun k ap plenyen pou kesyon kolera, moun k ap plenyen pou kesyon minista, moun k ap di yo grangou, moun k ap di yo pa jwenn travay, moun k ap di y ap tiye yo nan katye popilè yo, pa plenyen! Kon dènyè batay final ke nou gen la, se douvan anbasad amerikèn ke l ye. Jodi an, nou remèsye tout moun ki t akonpaye nou pou nou t al douvan Palè Nasyonal. Nou remèsye tout moun ki t akonpaye nou pou nou t al wè Petion. Jodi an, anpil nan yo fatige, yo kanpe nan wout. Nou di yo n al wè Tonton Sam, gen moun ki di yo fatige. Nou remèsye yo pou kout men yo te bay pou nou t ale de kote sa yo. Kòm batay lan pa ka kanpe, enben gen kanmarad, gen moun ki vle sa chanje, tout kouch anndan peyi an, peyizan, inivèsitè, sosyete sivil, militan politik, moun ki grangou, moun ki gen pwoblèm, òganizasyon fanm yo, òganizasyon peyizàn yo, yo deklare nou pral douvan anbasad amerikèn. Nou prale douvan anbasad amerikèn, se pa pou n al preche vyolans. Nou prale pou yon fwa ankò pou n al di kominote entènasyonal lan, men bra long kenbe pou sa fè peyi Dayiti. E pou nou montre klèman gen Ayisyen ki dakò pou yo goumen pou yo retire peyi Dayiti nan sa l ye a. Pèp ayisyen, tande byen sa m ap di nou. Nou pa ka fin fè gwo batay sa a epi pou nou retrakte pa rapò a desizyon nou fin pran. Si n pa ale douvan anbasad lan, Mateli p ap janm tonbe e Mateli pral ranfòse, l ap elimine pi fò nan nou, l ap kraze palman, l ap livre tout resous natirèl peyi an bay kominote entènasyonal lan. Answit, l ap pral etabli yon diktati anndan peyi an, e nou pa menm bezwen pale. Kidonk, sitiyasyon nou ladan la, li p ap janm chanje. Se sa k fè, nou pa bezwen konnen ki sa k pral rive. Nou detèmine tout bon vre pou n al douvan anbasad lan, e douvan anbasad lan, se dènye siyal ke nou voye pou n montre pèp ayisyen an pran desten l an men. Se nan optik sa a ke anpil òganizasyon, ke l FOPAC, ke l òganizasyon Belè yo, m vle pale de Gran Belè, ke l Molegaf, ke l otan, ke l Aba Satan, ke l mechan inivèsitè yo, ke tout òganizasyon yo, ke l kowòdinasyon Desalin, nou vle pale de kòd, yè swa, nou fè yon bèl reyinyon nan lokal depite Arnel Belizaire lan, nan lokal FOPAC lan, nou fè yon gwo reyinyon, tout moun te la. Tout òganizasyon popilè yo te la. E sa ki fè nou plezi, gen anpil pati politik ki anndan MONPOP ki vin rejwenn nou. Sa, nou onore yo. Men sa ki fatige, paske anpil nan yo konnen se anbasad yo ki pou ba yo pouvwa, anpil nan yo konnen si yo ale devan anbasad lan, nan tèt yo pral gen pwoblèm viza, anpil nan yo konnen si yo ale devan anbasad lan, yo p ap ka chèf anndan peyi an, anpil nan yo konnen se avèk blan yo rete, ebyen gon gwoup papa de, pitit papa Desalin ki di, nou menm, nou pral gade papa, tonton Sam je nan je. E, yn fwa pou tout, aprè batay douvan anbasad lan, m kwè se yon viktwa final, nou pa ka fè bak pèp ayisyen, mare senti nou, batay sa a, nou pral mennen l jiskobou. Mèsi bokou.